ti direktè ki te sou tèt, ki te anlè a tou. M ba w garanti, l te mèt se ki te nan lakwa, li te toujou peye yo, sa pa t ap janm fèt. Gade depi Gay Conille kraze la, yo gen nenpòt 12 mwa yo pa janm peye nou. Yo gen kòb PDM yo di pou yo te peye nou, yo pa janm ban nou kòb sa yo. E gen moun madanm yo kite yo, gen moun madanm yo kite yo, gen moun pitit yo abandone yo. Bon, m ap mande nèg sa yo, èske e moun Sène kisa yo fè yo? Tande, kisa moun Sène fè yo? Èske pitit yo pou yo ka pran lari, pou yo ka pran lari? Ok, e yo te pwomèt nou ke y ap vin ban nou ADM nan. ADM nan ki se egzakteman e aparèy, materyèl ki fè asfalt la ke nou wè nan lari yo. Ebyen, teknisyen an pral pale nou kisa ADM nan li menm li fè, tout bagay ki gen anndan l, men kòman l fonksyone, tout bagay sa yo. Enben, ann tande teknisyen an k ap pale. Ok, e mwen remèsye w, mwen remèsye w ankò. E ADM nan kisa l ye? ADM nan se lè avan yo fè tout bagay, yo gen asfalt dèyè a yo chofe, lè yo fin chofe, aprè sa si pou yo demare, yo demare. E depi yo chofe asfalt, gen espwa kanmenm l ap demare. La, e konpatiman sa, li pran 2 kalite sak. Li pran yon 06, yon 6-10. 6-10 la, lè l rive sou tapi a, sa se antenwa. Sa se la, e la lodè a monte. E la lodè a monte pou l ka vide materyo a. Lè l vide materyo a, sa se la, e la lodè a monte. E la lodè a monte pou l ka vide materyo a. Lè l vide materyo a, li vide 2 pèl, 2 pèl sab la, li vide 2 pèl lòt bò, jiskaske ofiyamezi y ap travay epi l ap ogmante, l ap ogmante. Lè distribisyon ap fèt, distribisyon ap fèt la, ou wè 2 kanal sa yo, ou wè 2 kanal sa yo, e 06 la parèt, 6-10 la parèt, men yo pa melanje. Se lè yo rive, e lè yo rive sou tapi a, sou tapi ki anba l la la, konn vye k anba l la, e lè sa a yo vin melanje, e malgre sa gon kanal ki swiv jiskaske l rive nan chodyè a, kote pou asfalt la kwit la. Lè l rive nan chodyè a, lè l rive nan chodyè a, e li lave dèyè la. Sa vle di tout sa k pa bon, li retire yo. W ap wè gon basen dèyè a, tout fin, tout sa k pa bon yo lage nan basen an. Mesye, lè n ap gade mesye, n ap gade e pwodiksyon ADM sa bay. Li ban nou asfalt pou Jeremi, li ban nou asfalt pou Kòtdefè, e Okay menm se pa pale. E bon m pa konnen e gon yon seri de politisyen oubyen nèg politik yo ki gen konpayi. Monchè, apre, ban mwen, sou kiyès? Apre Garry Conille vin fè entèvansyon, yo tande li kraze CNE avèk tout kolik li yo. Enben kisa nèg yo fè? Nèg yo vini, yo koupe tout fil ADM nan. Vini m al montre w kòman yo koupe fil yo. Kòman nèg yo vini yo koupe tout fil yo, wè. Yo koupe tout fil yo nèt, yo koupe tout nèt. Menm fil sa yo, yo vin alimante bòt gaz. Bòt gaz la anndan. M gen panse si nèg yo te jwenn sekirite a, e pa sa yo t ap fè l tounen anlè a. Aprè kisa nèg yo vin fè? E m ba w garanti, sou René Préval, René Préval enstale sa la, li mete sekirite prèske 24 sou 24. Chak 15 jou, chak 3 mwa, yo chanje, si se 3 sekirite ki gen, yo chanje tou lè 3, yo voye lòt 3. E moun sa yo, chak 15 jou yo voye PDM yo pou yo. M te panse sou direktè ki te la, direktè ki rele Clinton nan. M te panse si l te sousye de sa, paske nèg yo menm se lajan yo sousye. Yo pa sousye de vi materyèl la. Yo panse se fè lajan, materyèl ap just lage lajan atè, epi yo pa sekirize. Ou wè sou Jovenel, yo voye bòy, yo voye IDMO sekirize la nòmalman. La ou jwenn sekirite la 24 sou 24. Yon moun pa t ka oze l pou l te ka vini, pou l te ka menm mete yon ti grenn wòch nan lakou a. Pou l pa t jwenn sòl. Anben, depi Jovenel ale, te gen ti dòk ki te isi a. On bon, m di ti dòk sa, se yon papa, se yon doktè. Li pa kòmsi yon enjenyè, men monchè, anfen, li fè twòp bagay. Paske nan 3 mwa, ou wè yon nèg fè yon ayewopò. E Jeremi menm, m kwè misye fè nenpòt 25 a, konbyen ri Jeremi? Kilomèt. Konbyen, non, nou pa pale de kilomèt paske yo anpil. L al Kora ankò, li fè wout nan peyi Papiyon. Sa k fè Papiyon sezi yon pakèt materyèl CNE pa janm bay yo. Se tout kondisyon sa yo ki koz nèg yo met ansanm yo kraze CNE. Ki fè ou wè yo devaste ADM nan la. Ou wè si nèg yo pa t kenbe materyèl CNE yo, kòmsi yo ta met ansanm pou kraze CNE, m ba w garanti sa pa t ap kraze. E si direktè ki te sou tèt, ki te anlè a tou, m ba w garanti li te met sekirite nan lakou a, li te toujou peye yo, sa pa t ap janm fèt. Gade depi Garry Conille kraze la, yo gen nenpòt 12 mwa yo pa janm peye nou. Yo gen kòb PDM yo di pou yo te peye nou, yo pa janm ban nou kòb sa yo. E gen moun madanm yo kite yo, gen moun madanm yo kite yo, gen moun pitit yo abandone yo. Bon, m ap mande nèg sa yo, èske moun CNE kisa yo fè yo? Tande, kisa moun CNE fè yo? Èske pitit yo, pou yo ka pran lari, pou yo ka pran lari oubyen pou yo pran zam nan men yo pou yo al mache touye moun nan lari a tou? Oubyen pou yo al nan gang? Èske se objektif sa nèg yo genyen? Paske si yon konpayi gen 27 an, 28 an l ap fonksyone son sòl, e pi gwo konpayi ki nan Karayib la, m pa swete se lanmò pou nèg yo ta ba li, se vi pou yo ta ba li. Se menm bagay ou wè nèg yo te fè lame a, se menm bagay sa yo fè CNE. E se pa konsa pou ta fè l. Si direktè a fè yon fot, w ap revoke direktè a. Ou konprann? W ap revoke direktè a, men ou pa ka kraze konpayi a. Nèg yo mechan, nèg yo kriminèl yo ye. Garry Conille, m ap priye pou li, yon sèl bagay m konnen Bondye ap bay CNE jistis li. Ok, e gade non. La, e de basen sa yo, se yo menm ki, lè sab la fin lave, de basen sa yo, tout sa k pa bon se la yo ye. La nou te gen yon ponp la, kote w wè sitwayen an kanpe a. Gon gwoup moun ki te vin, ki t ap fè pwopozisyon pou yo pran dlo a vann. Mwen menm mwen etire ponp la, mwen etire ponp la, mwen mete l nan biwo gravèl la. Anben, gon sèten de ti visye, ti vòlè, yo di konsa e mwen vann ponp. E non popilèman, non jwèt mwen an, li rele Kòl Mòzò. Sa se li menm tout moun konnen. Kèlkeswa chèf ki vini an, li te mèt se te prezidan Jovenel ki te la, li konnen Kòl Mòzò m rele. Men se pa vrèman non pa m. Non pa m se Onex Maslen. M se moun Okap Ayisyen. Men se sou Preval mwen m te vin travay isi. Yo tou kenbe m isi. E w ap wè lè asfalt la fin, lè sab la fin lave, e tout dechè yo lage yo la, epi asfalt la kwit. Sa, sitèn sa se ladan yo mete mazou a. Se li menm ki kòm yon rezèvwa pou ki pote lwil la nan chodyè sa. Wi, non? Lè asfalt la kout la, nan ti bim nan la, li vide la. Lè li vide la, epi nan gen yon kamyon ki kanpe devan la, li chaje. Kon kamyon fin chaje, yon lòt ranplase. Pa jou, nou konn pwodui 40 kamyon asfalt. 40 kamyon asfalt la, se paske sa yon sèl founisè yo fonksyone. Si yo te fonksyone avèk 2 founisè, nou te ka fè 80 pa jou. Ou konprann? Paske nou gen rezèv la. E lè sitèn prensipal la fin fini, rezèv la t ap pouse sou li. Sa vle di, nou t ap kontinye travay. Mesye, nou konn travay lajounen kon lannuit isi a, wi. E lè y ap fè asfalt Kòdefè a, nou konn leve a 4 è di maten pou nou vin boule asfalt pou nou voye Kòdefè. Epi gad sa nèg yo fè nou. Sou Jovenel ankò. Sou Jovenel ankò. Nou travay 24 sou 24 pou nou wè, pou nou ka fè devlopman nan peyi nou. Epi gade se nou menm nèg yo maltrete. Nèg yo mechan anpil. E nèg CPT sa yo, monchè m pa di, m pa di e kòm te gen yon tranbleman de tè ki te pase Pòtoprens. M pa di se yon tranbleman de tè ki pase, monchè sa plis ke tranbleman de tè. Pase nèg yo pa fè anyen. Moun ap mouri adwat agoch, moun ap kite kay yo. Bon mwen m se nan mawon m ye paske m pa ka lakay mwen, kote m pral pase? M pa gen kòb avyon. Nèg yo mete bato, lè yon moun moute bato, ou moute pou de chans bato a ka chavire, ou ka mouri. Bandi gen dwa moute bato a, tire w nan bato a. E kote w gen kòb pou peye avyon? Di m non. Sa mesye, sa se pi gwo kansè ki te ka gen nan peyi a. E sa nou menm Ayisyen n ap viv la. E blan gen rezon, blan gen rezon meprize nou. E pa fòt, e paske nou gen peyi nou, nou te ka ret nan peyi nou, nou te ka travay pou nou te kiltive, responsab fanmi nou. Men pwòp Ayisyen parèy nou pa vle wè nou. Yo tankou chen manje chen. Ok, m wè plizyè lòt bagay lòt bò a toujou. Ann al gade yon ti. Wi, nou gen lòt sitèn ki pase dèyè a. Ou wè nèg yo tèlman mechan menm fil ki alimante limyè pou fè ekleraj la fwa sa te koupe yo. Yo koupe fil yo. Se nèg tèlman nèg yo mechan. Sa se rezèv, lè sa fini, yo plen sa, e sa te gentan plen, epi lè sa fini, yo travèse l ladan. Yo travèse, li menm se yon rezèv li ye. Ni fil kouran yo te pase anba tè, gon moun ki vini pran tout tan l pou l fouye pou l leve yo. Si te gen sekirite sa pa t ap fèt. Pou moun nan ta kanpe pou l ap fouye pou l ap rale fil. Sa vle di se yon kote nèg yo abandone. Se tou dènyèman, se tou dènyèman, Ou wè kouman yo rale tout fil yo, yo kite l vid. Menm bwat la yo kraze. Ou wè? Menm bwat la. Sa vle di bwat sa a ki sa l te relye? Bwat sa se li menm ki alimante e ki resevwa kouran, ki distribiye l nan jeneratris la. Epi se li menm ki alimante ADM nan. ADM nan. Pou l kapab. Kounye a wè, nèg yo vini, yo kraze l, yo pran tout fil yo ladan. Yo demoute l. Moun nan vini trè nòmal, li fè tout sa l vle, li fouye. Wè l fouye, l rale tout fil anba tè. Men si te gen sekirite, m ba w garanti, si nèg yo te pran sa an chaj, sa pa t ap ka rive la. Sa vle di, se yon peyi, nèg yo pa bezwen menm baz Pòtoprens. Menm baz Pòtoprens, daprè sa m aprann, menm baz Pòtoprens, bandi rantre nan magazen. Sa se ponp, sa se ponp gaz ki alimante. E ki alimante ADM nan, se sa se yon sistèm li ye, sistèm yon ponp li ye. Menm baz ki Pòtoprens, bandi rantre anndan, sa e sitèn gaz la. Ok, ok. E menm baz ki Pòtoprens, bandi rantre anndan, kisa yo fè? Yo rantre nan magazen, yo kase kap magazen, yo pran tout sa pou yo pran, lè fini yo met kadna pa yo. E yo di, e daprè sa m aprann yo di konsa te gen, yo te met lame anlè a. Pou te bay sekirite, di moman ke yo tande Garry Conille kraze sène, yo tou leve lame yo, epi bandi yo anvayi anndan. M gen panse anndan li tounen yon simityè kounye a. M pa konnen si se yon mwayen nèg yo fè Pou yo ka di bon, se yon deriv ki fèt, m pa konnen si se yon mwayen. Kòm politik, nèg yo fè yon politik sal li ye, paske yo pa fè politik pwòp. Yon moun k ap fè politik nan yon peyi, se pou devlope peyi w. Pou kenbe peyi w pwòp, pou pa kenbe nan fatra. Men nèg sa yo menm, yo kenbe peyi a nan fatra. Mesye, m te panse sa n ap fè la, se yon bèl inisyativ li ye, e se yon bèl travay kòm m wè nou jèn, nou ta bezwen konnen kisa k ap pase o nivo de CNE. E m byen kontan, e m byen kontan e m resevwa nou paske mwen menm, mwen menm se yon Ayisyen m ye, paske nou te ka pitit mwen, ou konprann? Nou te ka pitit mwen, men kèlkeswa moun nan, fò m kolabore avè l depi se pa dezòd nou vin fè, se yon imaj n ap pran. M trè satisfè de sa, ou konprann? Antouka, mesye, konpliman pou sèvis nou bay akonpayi a jodi a. Dakò, mesye. Ok, e nou di yon gwo remèsiman avèk teknisyen an ki se Kòl Mòzò, kòm ti sounon yo plis rekonèt li. Ok, mwen menm avèk Mistè Duranty, se te travay pa nou. Kòman travay la ye? Lavi kreyatè pa fasil, sèl mwayen ke n kapab ede nou se abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo a konsa mesaj la ap rive pi lwen mezanmi. Bon, se konsa bagay la ye, lavi kreyatè pa fasil, rèd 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 rèd.